Yeah, yeah, yeah. Bon, talè a mwen t ap pale mesye yo konsènan de pitit. Aprann. Bon, maten an, fizi bwa kanpe an bwa se legim, konprann mwen, m pral brase yon dòmi, m pral kraze yon legim la, konprann mwen. Mwen, ban m mesye sa, konprann. M t ap pale mesye yo konsènan lè yo gen pitit. Medam yo tou. Yon bagay ke m gade nan ka medam ayisyèn yo, konprann. Sitou lè yo gen pitit, yo pa gen nèg, yo pou kont yo. Chak jou, Bondye mete yo prezante pitit la yon nouvo nèg. Konprann? Chak mwa, chak 2 mwa, yon nouvo nèg antre nan kay la. Ou gen yon pitit fi w ap leve, oubyen ou gen yon pitit gason w ap leve, ou pa gen makrèl nan kay la, chak jou ou antre yon gason diferan, ou di a, sa se yon nouvo wi la, timoun nan la, l ap gade w, ou pran timoun pou ryen, konprann mwen, menm lè yo pou ryen, menm lè timoun pou ryen, y ap swiv tou. Konprann, chak jou, yon nouvo nèg, e sitou lè w gen pitit fi, sa danje, konprann. Lè w gen yon pitit fi antanke, lè w se fanm ou gen pitit fi ou pou kont ou, fò w konn ki jan de nèg ke w ap mennen bò kote li. Ou pa ka mennen nenpòt nèg ki sa, sa la. Paske gen yon ekip nèg deyò a, se pedofil yo, bon, m konnen. Konprann mwen? Si w konn ap met pitit fi w bò kote w la, konprann mwen, konnen tout bagay bon, y ap moutre w bon, epi kou w pa la, bwa mare. Konprann mwen, sa pa bon, konprann mwen. Fò nou veye lè n gen pitit fi, sitou medam yo, lè nou gen pitit, nou gen pitit fi, fò n ap veye, fò konn ki moun n ap mennen lakay nou. E lè n nan yon relasyon, nou konnen relasyon an p ap fonksyone, nou pa kwè relasyon an ap mache, nou pa prezante pitit nou moun nan, konprann, men nou kite timoun nou al, konprann mwen, deyò de relasyon an. Ou pa montre timoun ou nan relasyon a moun whatsoever, konprann mwen, paske ou konnen relasyon an p ap fonksyone. Men gen de fi menm ki pa kè. Ou gen kay la, kay la se yon makrèl li ye. Ou gen pitit fi a y ap leve li, chak jou yo mennen yon nèg diferan, epi demen lè timoun nan leve pa bon, y ap di, wo! Se kot papa w pa bon, se kot papa w pran bagay sa wi, se kot papa w pa kote m. Non kote l pran l, vòlè, se kote l pran l, vòlè, se fout kote l pran l. Konprann mwen? Lè nou se fi nou ye, konprann mwen, nou konnen lavi a, bagay yo di, konprann mwen, ou pou kont ou, ou bezwen yon moun, men pa kouri prezante pitit ou moun nan lès ke w wè relasyon se yon relasyon ki fyab, konprann mwen, ou wè moun nan ka fè moun nan konfyans. E lè w ap chwazi w gen pitit, konn ki moun ke w ap chwazi paske gen yon pakèt lougawou degize an bon moun deyò a. Moun nan lougawou epi l foure yon mas nan figi li pran pòz se bon moun li ye, konprann mwen, se lougawou degize m rele bagay sa yo, konprann mwen. Yon ekip nèg se lougawou degize yo ye veye yo. Konprann mwen, veye yo! Konprann? So, lè w gen pitit fi, lè w gen pitit fi oubyen gason, konprann, men lè w gen pitit fi a li bokou pli danjere, toujou konnen ki nèg ke w ap pran, ki nèg w ap mennen lakay ou, konprann mwen, bagay sa yo, m ba nou li, kenbe li, konprann mwen, konprann mwen, panse a sa. Konprann mwen, se fanm nou ye, nou pou kont nou, lè n gen pitit, konprann mwen, pa foure nenpòt moun anba vant pitit nou. Paske gen moun ou gen dwa foure anba vant pitit ou, se pwazon l ye. Konprann mwen? So, faites attention mesdames. Alright?